Byen kontan genyen w, senatè. Yè, gen yon rankont ant ou menm, prezidan Moïse, prezidan Kou de Kasasyon an, prezidan di, nou t ap diskite sou konjonkti sosyo-politik e ekonomik peyi a. E ou fè yon tweet kote ou di ke fòk gen yon akò politik, fòk gen dyalòg, fòk gen pase men nan konstitisyon an, men kounye a ou kwè ke yon referandòm pa opòten. An bon kreyòl, sa sa vle di, senatè Lambert? Sa vle di ke prezidan gen 2 opsyon. E tankou mwen te pran plezi pou m te di l li. E lè m di pran plezi pou m te di li, tankou m te pèmèt mwen, antanke prezidan don pouvwa, avèk yon lòt pouvwa, anfas prezidan pouvwa jidisyè la, pou m te di l li. M te di prezidan, m te fè yon sanm konsiderasyon ke n kapab toujou evoke talè. Men m te di prezidan ke w gen 2 vwa ki ofri a egzekitif la. Premye opsyon ki ofri a egzekitif la, oubyen w rete nan mòd adelente sou referandòm 27 jen an, san sipò patnè entènasyonal yo, san sipò alye notwa pouvwa a. Lò m ap pale de alye notwa pouvwa a, mwen tande nan radyo le président du PHTK, Liné Balthazar, mwen tande Gabriel Fortuné, mwen li e tande Anacassis Jean Hector, mwen li tweet ke Garry Pierre Paul Charles te fè en ce qui concerne réflexion de Libérus en privé, jan Libérus vin di l pa la suite. Ebyen, li di m, li p ap gen sipò alye notwa li yo. An menm tan, li p ap gen sipò opozisyon politik la, tout tandans konfondi. Sa se premye opsyon an. Se mòd ke m ta rele mòd adelente a. Oubyen li antre nan opsyon 2, ki se yon mòd de konpwomi e de konsansis minimal antre fòs politik e fòs òganize ki genyen anndan peyi a. Lè sa a, kounye a la, si l antre nan mòd sa a, ebyen, l ap gen posibilite pou ke, n ap gen posibilite pou ke nou ofri peyi a de vrè refòm politik, de vrè refòm sosyal avèk ekonomik ki kapab pasifye peyi a de fason dirab. Li kapab, nou kapab toujou antre nan refòm konstitisyonèl la, avèk tout sa ki eta de dwa ki se preyokipasyon moun, gouvènans demokratik estab ki se preyokipasyon moun, aparèy leta ki fonksyonèl epi restorasyon pouvwa leta yo. Mwen di nan ka sa a, pou n ta kab rive tou mete an plas, gade tout sa ki konsèy elektoral defakto ki la, ki pa asèmante, ki pa gen lejitimite nesesè pou òganize ankenn konsiltasyon popilè, vwa eleksyon. E nou kapab rive mete an plas yon gouvèneman ki kapab chaje pou l mete an èv lè eleman konteni nan akò sa a. Bon, mwen menm se de bagay sa m di l klè. E pa konsekan m di li, sijesyon pèsonèl mwen, se ke m kwè fondamantalman yon referandòm, fòk mwen klè pou m di w sa m di l. M di l, 1, je suis pour les élections. En tant que démocrate, pa gen moun ke pral dakò pou renouvle pèsonèl politik san pa gen eleksyon. M pa gen pwoblèm ak sa. Je suis aussi pour une réforme de la Constitution, paske m kwè ke fondamantalman, dwe gon pase men ki fèt, e gon travay trè serye e ki te gen yon bon lejitimite ki fèt deja pa mon collègue Jerry Tardieu, e pour lequel mwen menm pèsonèlman m gen anpil respè e ki te fè yon travay eksepsyonèl e te konsilte anpil, anpil, anpil sektè e li te fè restitisyon de fason piblik avèk reprezantan tout sektè sa yo bay, d'où se te yon pwojè deja ke gran piblik la e popilasyon ayisyèn nan e tout sektè yo te apwopriye. Alò, nan ka presi sa, m di prezidan, vwa sa pou ale nan yon referandòm le 27 février, je ne dis pas que pa kapab gon referandòm, paske jounen jodi a, nou pa gen palman an ki kapab pwononse yo veritableman sou yon pwojè de konstitisyon. Genyen, genyen jounen jodi a tou, li klè tou pou tout moun ke kèlkeswa sa k pou fèt anndan peyi a la jounen jodi a, an labsans don, an prezans don palman ki disfonksyonèl, an prezans don pouvwa jidisyè ki bankal, e an prezans yon pouvwa egzekitif ki esoufle e ki jounen jodi a ap oblije dirije pa dekrè, d'où l rasanble prèske tout pouvwa yo nan men l, ki ba l yon sanblan de diktati, ebyen li klè ke fondamantalman fòk genyen yon akò politik avèk tout sektè, tout fòs vital anndan peyi a ki pou pèmèt tout sa ke n ap fè par la suite, ebyen, kapab genyen yon tint de légitimité.